Se pa dlo w te di m ou bezwen? Men dlo. Sa w fè m la menm? Sa w fè m la? E dlo w te mande m, m ba w dlo. Hein! Wi, ou anfòm? Wi, m anfòm, e ou menm? Bon, m te kapab di m byen vre wi, men m vin reyalize ke ou fè m soufri twòp. Non, m pa fè w soufri non, ou konnen. Men si sa pa rele soufrans, ki jan l rele? Pasyans. M bouke pasyante cheri. Menm ou menm m panse ou wè sa. M wè sa, men m pa ka kouri ba w desizyon konsa non, paske fò m wè ki jan de moun ou ye. Men m panse kounya w wè, imajine w chak swa, 100 000 SMS, chak swa, 100 000 SMS cheri. M panse tout tan sa w ap fè m soufri a, sa se lè pou nou te gentan ap konstwi pwojè nou yo wi. Ki bonè konsa? Se pa bonè cheri, imajine w 3 mwa wi. 3 mwa sa pa anyen. 3 mwa pa 3 jou non. Depi w renmen yon moun ou te ka pran, te met 3 zan menm, ou pa konn sa? Men m panse jodi a kanmenm nenpòt jan fò w ban m chans mwen. Paske m pa ka soufri ankò. Men m pè, si se pa manti w ap ban mwen. Waw, ou wè manti make nan vizaj mwen? Sa pa, li pap janm make nan vizaj ou. Ban m di w yon bagay, m pa vle w konpare m avèk tout moun. M ka panse, konprann ke yon moun te fè w mal. Men tout moun pa menm. Se vre nou se moun, men nou pa menm moun. M pa vle w konpare m avèk pèsòn. Jis ban m chans nan vi w. Bon, ben ok. Bon, m te prè ke jodi an se dènye jou pou m te ba w repons lan. Ou serye? E wè pou tè kòman kè m gentan ap bat. M gon souri k ap desann ladann la. Depoze men w pou mwen. A yon sèl kondisyon. Kisa? M pa vle pou blese m, pou fè m kriye, paske mwen m pa. Ay mike ki ap pale anba la, jan nèg sa di. Pa pa fè l konsa, mwen blese m yon lòt jan, yon lòt fason. Langaj mwen epi bri kè m. Tonnè boule m, m pral gate plezi an nan men. Bon, jodi a lanati ap fè. Kaka k pral voye. M vin achte. Monchè m di w m vin achte ou pa gen. Paske depi maten m pa vann. Depi w wè jan de moun sa yo vin achte la e pou anpil kòb. M panse ke w ap ban m repons lan nan semèn nan kanmenm. E ou mèt ale, n ap gentan wè, dakò? Wi, n ap gentan wè. Paske jodi a m te prè wi pou m te ba ou. An yon repons ki t ap bagay. Se pa achte w vin achte menm. Wi cheri, jan m di w la, ou mèt ale, m panse n ap wè kanmenm, w ap gentan ban m. Ou pa panse l ap twò ta? M pa kwè l ap twò ta, n ap wè kanmenm. Ou mèt ale, dakò? Anben ok. Enben yo, tann mwen la non, m ap antre pa lwen. Enben ou te dwe fè sa. Ou menm, sa w vin achte la baz? Monchè yon grenn dlo m vle la. Yon grenn dlo m vin achte. Atò men pou yon grenn dlo w fè m pèdi yon repons menm. Kòman pou yon grenn dlo m fè w pèdi yon repons menm? Monchè vann mwen tande son. Vann mwen yon grenn dlo frè. E pa dlo w di m ou bezwen? Wi e dlo m bezwen frè. Enben ok. Yap kite. Nèg sa yo tèlman sou moun. Bagay la pral grav wi. Kaka k pral voye. E pa dlo w te di m ou bezwen? Men. Sa w fè m la menm? Sa w fè m la? E dlo w te mande m ba w dlo. Hein! N ap respekte repons moun.